ban m lòt sekrè. Ou pa vin fè kont legliz, se Bondye ou vin sèvi legliz. Pa vin pran bouch nan sa w pa konnen. Gen moun toutan ap chache sa w bezwen konnen. Pa pran sa kòm sekrè. Gen bagay depi w konnen w ap pase movèz jounen. Sa w pa pase legliz la w pa konn se jenou w pou pran, se priye pou priye. E pa tripotay pou nou fè. Jilèt la pase nan rido a tchap. Epi tout gwo nèg yo te nan tab la wè, yo wè bagay la fann. Vwal la dechire. Sa vle di kisa? Nenpòt moun ki kwè, ou ka al kot Bondye. Kote legliz la ye aswè a la a? Nenpòt moun ki kwè, ke w sot nan gran ras, ke w sot nan ti ras, ke w se malere, ke w se rich, ke w konn li, ke w pa konn li, depi w kwè nan Kris! Ou di papa m gen syèl la, syèl la fè yap li ouvè. Bat bravo pou Jezi aswè a. Alelouya! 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 Sa n kontan! Sa n kontan! Ou mèt al kote lontan, rapid. Lontan, sakrifikatè pou y al kote, pou y antre anndan, fòk yo te gen yon abiman espesyal. Fòk gen klòch k ap sone sou yo, paske si yo antre anndan yon fwa pa ane a, pandan yo antre anndan, si yo pa klè, y ap tou ret anndan. Se pa ti bagay non! Epi sa k dwòl la, pou w te rive nan paj sakrifikatè, gran sakrifikatè, fò w pa t gen okenn defo kòporèl. Anpil nou la pa t ap ka ale. Fò w ta dwat nèt. Ou konprann? Bèl abiman w sou w pou w ka antre anndan. Epi sa k dwòl la, fò w sot nan fanmi Levi. M avè w te mèt di wi. M konprann lè Pòl di konsa, nou pa t gen okenn dwa de site ann Izrayèl. Nou pa t sanble ak anyen. Nou pa t gen valè sa a. Nou pa t gen pouvwa sa a. Nou pa t sanble ak sa n ye a. Men Jezi ki fè yon kout gidon, li mete n sou moun, yo di n ka sèvi Bondye. Alelouya! Di avè m alelouya! Kriye alelouya! Kriye pi fò alelouya! Se byenfè lakwa. Yo di ann kal kot Bondye a lè vouli, nenpòt lè, sa m kontan, ou gen gwo abiman, ou rele l, li reponn, ou gen ti abiman sou ou, ou rele l, li reponn, yo pale w mal, ou rele l, li reponn, yo pa vle wè w, ou rele l, li reponn, dyab soti pou manje w, ou rele l. Alelouya. Youn nan lòt gwo bagay. Youn nan lòt gwo bagay, menm si w santi w koupab, al kote l. M ap di nou sekrè mwen jwenn anndan levanjil la. Gen moun nou voye jete sou latè, n ap jwenn yo nan syèl la. Gen moun nou jete sou latè. M ap di w sa k te bon kou pastè. Misye dòmi, li fè yon sonj, li wè. Se yon zanj k ap di pou nonm antre nan wayòm nan la fò l fè 1000 pwen. Misye parèt, yo di degaje w non pou fè 1000 pwen. Misye di bon mwen menm m se yon pastè byen m bat anpil legliz. Zanj lan di 1 pwen. Bon nou bat anpil legliz se yon 1 pwen l fè. Misye di tande pastè m gen òfelina. M bay ti anpil timoun manje. Zanj lan di 2 pwen. Ooh, misye met men nan misye di, bon, e m se yon nonm ki fè anpil misyon. Se pa de preche m preche. Zanj lan di 3 pwen. Konbyen l met mwen? 1000. Pandan pastè ap tranble de pè, jenou l pa ka kenbe. Li tande yon vwa k di nan zòrèy li. Di ou te lave dans le sang de l'agneau. Misye di, misye di, m te lave dans le sang de l'agneau, zanj lan di 1000 pwen. Tande pa bon bagay, pa konte sou ti zèv nou, bon kantik ki di konsa, bon zèv nou p ap fè n chape. Kantik la di, couvert par sa justice, j'entrerai. Se pa zèv ou k ap fè w antre nan syèl, se le sang de Christ. Koute, lè w fin jwenn, lè w fin lave nan le sang, Bib la di zèv w ap fè yo te prepare davans. Paske youn nan lòt byenfè m ap di w rapidman, lè n fin sove, n lave nan le sang, Lesenyè ban n Sentespri. Depi moun, koute, nan kesyon Sentespri a, gen anpil moun ki gen 20 tan legliz, yo pa kwè yo gen Sentespri. Kiyè ou konnen yo di moun fò yo ta wè y ap tranble, gen moun konnen ba w manti, alelouya, lous, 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 e manti. Alelouya, louya, shalom, shama, doka, sa yo ladan. cheri. Pou nan Kawolin di w Toya! Toya kisa? Kawolin, lous, lous. Gen moun ki fè bò, bò di. Wi, wi, bò di, wi. Te gen de fanm ki parèt legliz Tigwav. Nou, medam, veye kò nou tande. Medam yo abiye tout de blan. Louya, louya, m pote yon mesaj legliz la. Sèvitè di, mesaj, wi. Fò m ban mikwo legliz la pou m pale. Lous, sèvitè, nou pa beni lous, lous, di m sa w di a. Oh, se mikwo a pou n ban mwen. Sèvitè di, nou pap ka ba w mikwo. Ebyen, m al ak mesaj mwen, lous, lous, lous. Ay, jwèt li renmen, li pa renmen bagay Bondye, li pa se bagay espesyal li ye. Veye sonjè yo nan legliz. Gon pakèt moun legliz se sonjè yo ye. Mache fè sonj. Oh, m te wè Jàn ap mache a pyè. Manti. Gen de son nou fèt pa ka entèprete l. Al kot benye de legliz. Gen rèv ou fè Satan konn bay rèv tou. Fò ka fè yon distengo nan rèv yo pou di rèv sa de Dye, sa pa de Dye. E pa se, gen sa k rele imajinasyon, li pa se pou tèlman w ta panse sou li epi w wè l nan yon rèv. Tout moun ki kwè nan Kris yo gen Sentespri kòm garan. Sa se youn nan benefis, nan bagay nou benefisye de èv lakwa a. Jezi ban n Sentespri kounye a n pa lib ankò. Kounye a, m ap parantèz, kouman w fè moun gen Sentespri pou l ap joure toutan? Ou pa gen Sentespri. Depi w pa gen Sentespri, ou joure jan w vle, ou pa gen Sentespri. Paske lè w gen Sentespri, lè w fè yon move sa ou konnen. Anba nou va reponn. M ap ba w sekrè sa, ou gen de vwa k ap pale avè w. Youn di w, fè l non, reponn li non, pike l non. Lòt la di non, pa fè sa. Sa k di w pa fè sa, se li k Sentespri nan ou. Kote legliz la ye la a? Lè w gen Sentespri nan ou, tande, ouvè kè w, lè w gen Sentespri nan ou, ou prèt a soutni legliz. Lè w pa nan sèvis la, kè w ap rache paske ou pa wè frè w ak sè w. E sa k fè nan moman konfinman an, gen nou la kè nou te, tèt nou te chaje paske nou pa wè frè nou, paske nan kominyon fratènèl nou, nou ka ede lòt grandi. Fè youn nan mwayen k ede moun grandi nan legliz se sa k rele lapèseverans. Lè w gen Sentespri nan ou, ou wè sa pou w fè legliz la, se pa kritike w kritike. Apa nou pa reponn? Kenbe kè nou. Mwen fini. Fanm ki gen Sentespri pa bat mari yo. Apa nou pa reponn? Apa nou pa reponn? Apa nou pa reponn? Mwen nou frèt wi. Gason gen Sentespri pa pichkennen madanm yo sou kabann nan. Gen nèg, e pa la non, gen nèg ki legliz ki bat fanm rèd. Chouwe, chouwe, gen nèg ki joure byen. Kouman w fè gen Sentespri pou di betiz? Non monchè, se yon lòt moun ou ye. Dayè, lè w gen Sentespri nan ou, menm lè w ap travay, Jésus habite ta présence. Divin chef de ma foi. Nan travay ou ye wi. Dans ma faiblesse, il m'en. Alléluia! Quelle assurance, je suis sauvé. Nan travay ou ye wi, sou volan machin ou ye wi, Sentespri ap fè sèvis anndan w wi. Lè wè Bondye avè w wi la, ou ka lakay ou fè sèvis spesyal anndan w wi. Pandan patwon ap pale anpil, pandan lòt moun ap pale anpil, w ap travay, w ap fè sa w gen pou fè, epi Sentespri ap fè sèvis nan ou. Ban m bay sa kòm sekrè, lè w se moun ki gen Sentespri, se pa la sèvis ou kòmanse non, depi lakay li kòmanse. Èske legliz la la aswè a la? Youn nan gwo sekrè m ap ba w, se pa lè w vin la, sèvis la kòmanse. Depi lakay ou, gon kantik k ap bouyi anndan w. Lè w rive la, depi kantik la start, ou pati. Paske ou te gentan prepare. Pa gen nou la k ap vin vye sèvis. Ebyen, depi lakay w ap prepare de kantik. Wi, lè w vin la kantik yo chanje nan men w wi. Men w prepare de kantik. W ap priye pou sèvis la, w ap priye pou legliz la. Gen moun pandan w wè l la, l ap veye kilè pou bagay la chavire pou l ale wi. Gen moun ki nan yon kote l gen 3 legliz pou l mache, pou l pèse yo. Pou l mare l la, l fè la. Bon, gen moun yo sanksyone nan yon legliz, yo ouvri l lòt kote kòm dyab. Apa nou pa reponn mwen. Gen moun yo sanksyone la, ouvri l lòt kote sou chen, mande sa l ap fè. Y al fè la l dyab, dyab san presyon. M ap fèmen, m ap touche yon dènye grenn bagay. Byenfè sakrifis la, li ban nou libète. Amèn. Nan Kolosyen, li di, Alelouya, il a effacé l'acte. Les ordonnances qui condamnaient, qui subsistaient contre nous. Il a éliminé. Sa l fè? Ale kouman ki bò sa? Ou bezwen konnen ou pa kondane ankò. Lakwa libere w. E sa k fè Satan pa gen pouvwa sou nou. Lè n fè yon vye rèv, nou chase l o non de Jezi. Se sa k fè lè w nan Kris, ou pa nan loto, ou pa nan bòlèt. Èske legliz la la? Gen moun legliz ki jwe bòlèt yo rèd. Bon, m ap di w, kounye a, tan an tèlman eklere, yo fè bòlèt sou telefòn. Men yo rele w pa sou telefòn pou w ka fè milyon. M ap di w yon bagay, lè w gen Kris, Kris pi wo ke lajan. Èske legliz la la? M ap di w bagay, lè w nan Kris, gen bagay Bondye regle pou ou, pa paske w te travay pou li non, se yon mirak Lesenyè fè pou ou. Fèmen tande. Lesenyè beni w. Applaudis le Seigneur, applaudis le Seigneur pour sa grâce en ce soir. Oh, mwen ta renmen kontinye sa, pa vre?